bonswa tout fanatik mwen yo, sa depan de lè ke n ap gade videyo a e selon pozisyon ke nou ye. Nou retounen e jan ke nou te anonse nou an semèn ki te pase, kote ke nou pwal fè anpil fòmasyon pou nou. Alò jodi a nou pote fòmasyon pou ou, kote ke nou pwal moutre w kòman pou w fè lajan sou TikTok ak yon kont pwofesyonèl fasilman. Sela vle di ke nou konnen gen anpil moun ki gen kont TikTok, men ki pa pwofesyonalize. E se si moun sa yo ap travay chak jou, yo toujou fè videyo, yo toujou ap fè bèl bagay, men kont yo pa pwofesyonalize. E se si, èske moun sa yo, yo kapab fè kòb vrèman? Èske kòb yo lè yo bezwen pran l, èske yo kapab pran l vrèman? Non, si yon kont pa pwofesyonalize, kòman w ap kapab fè pran l? Alò m manke kontni. Se pou sa jodi a m gen anpil zanmi ki wè m, di, Tchelo rezoud sa pou mwen. Mwen rezoud sa yo pou yo. Men, kòman m kapab fè arive touche mas la? Se atravè videyo sa. Lè ke ou pataje l, lè ke ou voye l pou zanmi, y ap prè. E se si y ap kapab arive pafètman rezoud pwoblèm sa ke ou genyen an. Mwen ap mande w pou ke ou pran ti chèz ba w pou chita pou kapab wè koze. Gad chita Madou ak Cassandra. Pran telefòn nou, ou menm tou ki pa genyen e aplikasyon sa sou telefòn ou, rale l. Rale l pou kapab kòmanse pa enstale TikTok pou kòmanse met lajan nan pòch ou e atravè konesans ke n ap pote pou ou. E pa menm jan moun an nou an di a non. Se atravè fòmasyon ke w ap pran. Donk, mwen ap mande nou yon gran sèvis pou ke nou pataje videyo a. E lòt bagay sa m pap ka di l anba linèt la non, fò m retire linèt la. Ban m yon kòmantè, kòmantè yo enpòtan, kite yon kòmantè e se si ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou kapab resevwa tout sa ke nou fè, paske anpil bagay pral fèt, fòmasyon, nou pral pale sou edikasyon, nou pral pale sou lanati, an pakèt bagay pral fèt, sela vle di ke nou kòmanse avèk teknoloji, èske ou wè l? San teknoloji, nou pa ka avanse. Donk, lòt bagay ki pi bèl ankò, chak semèn, Tchelo TV RD ap pote yon bagay. Si li pa pote bonbon, li pote sirèt. N ap pote. Likez la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Mwen retounen rapidman pou ke nou kapab kontinye. Definitivman, ou deja sou entèfas e telefòn mwen an, jan ke w ap gade la, se ekran telefòn mwen an ke w ap gade, e pou ke nou kapab avanse. Nòmalman, e nou te gen 2 faz. Gen moun ki deja enstale l, ki rete senpleman pou pwofesyonalize kont lan, pou yo kapab wè kòb yo, pou yo kapab pran kòb yo, pou yo kapab fè kòb yo, paske si w pa pwofesyonalize kòb la, ou pap ka fè, w ap fè videyo, se vre, men e ou pap ka arive fè kòb la nòmal. E ou menm pèsonèlman ki pa genyen l, m pral montre w kòman pou enstale l. Jodi a, w ap tou konnen yon fwa. Pou enstale l, kisa pou fè? W ap prale touswit nan aplikasyon ki rele Play Store lan. E lè w rive sou li, ou klike pa w sou Play Store. Kon w fin klike, li ba w li entèfas la konsa, ou prale nan barre de recherche lan, ou ekri TikTok. Bon, ou peze bouton de recherche. E nòmalman, li gentan voye w rapidman sou yon fenèt kote ke li ba w pou w enstale e aplikasyon TikTok la. Mwen menm, m ap pran vèsyon sa ki la. Pa, ou menm ou ka pran nenpòt vèsyon. Alò mwen menm m chwazi 22 megabay lan. E mwen klike sou enstale. Sa vle di telefòn mwen an espanyòl, li ekri instalar. M klike sou li. L ap mache, l ap rekonèt e sistèm nan. 23 pou san. Fò l rekonèt sistèm nan avan ke li enstale. L ap mache, l ap mache pou l rekonèt sistèm nan. Pasyante, ou menm ki Ayiti, m konnen ke telefòn ou vrèman, entènèt lan pa tèlman vrèman nòmal, men eseye pasyante. E ou menm ka nan lòt peyi tou, sa depan de pozisyon ke ou ye a. Telefòn ou kapab toujou ba w ti pwoblèm dentènèt, men se pou toujou pasyante. Nou dwe aprann pasyante dan lavi. E l ap mache, l ap enstale rapidman. Alò, l ap enstale. Ba ou li gentan fini. Epi ou klike sou abrir. Ou menm telefòn ou an fransè, ou klike sou ouvrir. Ba ou. Rapidman m deja nan Segundo día de clases de un dominicano en otro. Excusame, ou deja nan entèfas e TikTok. Ok, sa osi ansanm de e videyo ke moun yo mete sou stati yo, yo mete, e donk, Anfèt, ou menm, ou pa ka kòmante la. Ou pa ka kòmante, ou pa ka fè anyen. Il suffit ke ou al anrejistre kont ou an. Pou w al anrejistre l, ki kote w ale? Wè, w ap gade anba a la, gade anba. Kote like yo ap pase a. W ap wè kote ki ekri Yo. W ap klike sou li, telefòn mwen li an se an espanyòl li ye, donk mwen te di nou sa deja. Ou klike sou Yo, kote ki gen ti bout tonton an la, epi ti tras demi sèk ki pase anba ki, ou klike ladan. Lè w rive la, touswit ou pral anrejistre kont ou an. Registrarse kont ou an. La, lè w pral anrejistre l. Ou klike, pa ou sou anrejistre. Lè w rive la, li pral mande w avèk kisa ke w ap anrejistre kont lan. Èske se avèk nimewo telefòn ou? Anlè a se usar número de teléfono, èske se avè l, oubyen yon kourye elektwonik, oubyen si se avèk Facebook, oubyen Google, oubyen sou Twitter. Donk mwen menm m ap itilize yon nimewo telefòn. M klike la. Touswit li mande w cuál es tu fecha de nacimiento, date de nesans ou. Alò, se yon kont ke w ap anrejistre, fòk ou mete enfòmasyon pèsonèl ou. Ebyen mwen menm, e se ti nèg mwa desanm mwen ye, novanm, desanm, decembre, epi m ale mete 29, donk mwen lage m nan 2000 an. Ok, otomatikman mwen di siguiente, avanse, suivant. Touswit li mande m nimewo telefòn nan. Ebyen, mwen ale la, mwen ekri 809 215 epi 39 68. Sa se nimewo telefòn ou ke w ap mete. Paske yo pral voye yon SMS pou ou. Si ke w pa met nimewo telefòn ou, ou p ap jwenn SMS la. Ok? Donk, m ap rektifye sa pou ou. Pa mete nimewo ke ou fè WhatsApp la, sim nan agoch, telefòn nan abò, pou w pa jwenn SMS la, tande. Apre pou w pa rele m, pou w ka kite nan kòmantè pou w di, ay pa pase. Non. Se fòk sim nan sou telefòn. Ebyen nou di, enviar código. Y ap voye yon código pou nou. Rapidman, mwen menm telefòn mwen an, li pa voye l nan barre de titre yo anlè. M ap minimize paj lan, mwen prale touswit nan box mesaj lan. E rapidman m rive, m gentan jwenn kòd la lontan. Enben, se 65 53. 65 53. 65 53. 65 53. Ba w la li. L ap mache, li pral solisite kont lan. Ok, e la li di m kreye yon kòd. Ok, mwen menm m mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8, ki a 8 chif, ok? Epi m di siguiente. Donk li mande m 8 karaktè, li mande m plis karaktè. Ban m mete 9. Toujou. Bon, ban m fè l rive 9. M mete CH. M wè si l pa pase toujou. Pardon, li mache. Li di m ke crea un nombre de usuario. M ap kreye yon nom de itilizatè. Non ke m ap itilize. M ap ekri Chelo. Chelo. Chelo, li mande m pou m gen plis toujou. M ap mete Chelo 16. Ok, donk li mande m mas toujou. Ok, m ap mete, donk m pase la, Sadrak 01. Sadrak 01, baw, m avanse. Rapidman, mwen deja nan entèfas lan, la w ap gade, la ou ka kòmante, ban m fè yon ti tande, monte volim nan, m ka tande. Ok. Diablo, Giovanni! Ah, ok. Sa vle di ke la ou kapab kòmante, ou kapab bay yon like si w renmen videyo ou gade l, ou ka kòmante, ou ka pataje l. E la ou fin kreye kont pa w, se Sadrak 01 ki gen non an, e sesi, ou pral touswit arive konfigire kont lan. Ou pral pwofesyonalize l. Ou menm ke m te di tann mwen pou ke nou pwofesyonalize l, an nou al pwofesyonalize l kounye a. Ou klike menm kote a, nan Yo, kote gen ti bout tonton an la, ak yon demi sèk, ou klike ladan l. Dèke ou rive, li di Sadrak 01, e pa gen oken kòmantè, li pa gen oken like, li pa gen oken videyo ke li mete deja. Alò, ou poko ka an swa wè sa ke w genyen. Nòmalman pou fè kòb la, fòk ke ou pwofesyonalize kòb la. W ap ale nan user, kote w wè nimewo sa anlè a la. W ap klike nan ti pren an, sa se nimewo user a, kote genyen user 6 2 9 11 11 lan, epi ou klike nan 3 ti pwen yo. Lè w klike, touswit li pral voye w nan administrasyon kont lan. La li vrèman ekstrèmman, swiv avè m. Ou klike sou administrasyon cuenta, otomatikman, lè w rive la, li ekri eliminar cuentas. Nou p ap elimine kont lan, paske e fòk ke nou pafètman arive avanse. La, l ap avanse. Donk, li mande pou m verifye yon código. Enviar código, ban m pran código a. Pou m wè ke sa ou vle di m la. 64 22. 64 22. Ba ou nou kontinye. Pandan ke nou kontinye, yo di konfimasyon. Li deja konfime, si eliminas tu cuenta, si ke ou elimine kont lan, men sa k ap rive. Ya no podrás iniciar sesión en TikTok con esa cuenta. Ou p ap kapab inisye anyen sou kont ou. E se si ou elimine kont sa, l ap pran 30 jou anba. Tu cuenta se desactivará en el plazo de 30 días durante el proceso de desactivación. Si w dezaktive l, si w elimine l, kont ou an, li vrèman p ap konfigire. Alò, mwen panse ke, e se la ke nou kanpe ak videyo a, ou menm an swa ki deja gen yon kont, il suffit que ou kapab arive e konfigire l konvenableman pou kapab e nòmalman fè kòb avèk kont ou an. Nou di w mèsi e ou menm ki t ap swiv e videyo a e rapidman ban nou yon like, kite yon kòmantè, pataje l pou nou paske gen plizyè moun ki bezwen konnen kòman pou yo konfigire kont yo e kòman pou yo kreye yon kont. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.